rezilta final resèt pate a, ke m swete ou kapab enjoy ou. E te konsa nou te pote rezilta a pou ou. Ke Bondye beni w, ke Bondye pran swen w, ok. Ou menm ki t ap gade nou, la se rezilta final la, ok. Ke Bondye beni w, dakò? Nou di chak moun TikTok, moun Facebook, al abòne avèk Frè Milo, l ap toujou aprann nou fè bèl pate avèk vyann moulen. Yon grenn ze bò kote l, yon bèl tranch zaboka, yon ti flay tomat bò kote l. Ke m swete Bondye beni w, al enjoy ou, ou konprann? Al enjoy ou avèk yon zanmi, avèk yon frè, ok? Ke Bondye beni w, ke Bondye pran swen w. Ke Bondye akeyi w, ke Bondye mete yon bon apresyasyon sou chemen w. Se te konsa nou te pote yon resèt pate pou ou avèk vyann moulen, yon bon vè ji sitwon bò kote. Ale enjoy ou, sipòte nou chak k ap travay. Nou di w mèsi anpil. Tchaw tchaw pou yon lòt videyo. Mèsi anpil. Se te chèf kwizin nan Milo Saint Louis. Al sipòte nou jan w kapab e nou menm n ap toujou pote bèl resèt pou ou. Bondye beni w. Tchaw tchaw pou yon lòt videyo demen si Dye vle. Bòn nwi.